Twisters, Twisters coming to you with another video. Bonjou, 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 nou menm k ap gade maten, bonjou, nou menm k ap gade aprèmidi, bonswa. Jodi a mwen deside pou m fè yon denim throw. Li pa vrèman yon denim throw non, m ap aranje, m aranje tab sal a manje a, epi kounye a m ap tou montre nou yon ti toune tou piti sa m gen ladan li, ok. Si nou tande bri nan background nan, se Noah k ap fè bri avèk yon bale m pral bale, l ap fè bri avèk li. M pral ranje tab lan byen ranje, epi apre sa pou m ka montre nou kijan li sanble nan dining, kote nou manje fòmo dining room nou an. Sa nou manje chak jou an, se pa li menm sa. Sa se sa nou manje okazyonèlman. Li toujou rete byen dekore, byen ranje. So, m pral montre nou kijan mwen fè aranjman m yo. Mwen mete flè sou tab lan, byen senp, pa konplike, men vrèman, kijan m te ka di la? Classic. Ok? M te ka di senp epi classic. Wi guys, tankou m di nou, m pral netwaye, m retire tout bagay yo ki te sou tab lan, m mete yo atè, ki te sou bifèt lan, m mete yo atè. Kounye an pou m al netwaye. Pa bliye subscribe, pataje avèk fanmi nou, zanmi nou, like videyo an yo, pou nou, epi peze klòch yo pou nou kab jwenn tout videyo k ap poste yo, ok? Bagay m ap montre la yo, se bagay mwen netwaye. Mov lan se bagay mwen netwaye miwa, e woz lan se bagay mwen ka netwaye tout bagay. Gade Noah, li bezwen pou m vin jwe boul avèk li, tandike mwen menm m bezwen fè la pwòptaj. Li sou aksyon, li sou aksyon granmaten an, m pa konn sa k sou ti gason sa. Depi l fin dòmi byen, li sou aksyon. Li pa gen kote pou l mete kò l. Tankou m di nou, m ap netwaye, m ap siye tout bagay yo. Epi apre sa pou m kòmanse netwaye. Gade Noah dèyè rido an yo. Li pa vle rido an ret an sante. Sa mwen montre nou la se yon soupla ke m renmen anpil, ke m achte. Epi kounye an la, m ap mete li sou tab lan. Guys, m ap ban nou kèk tip lè nou ap fè dekorasyon. E, pran kou chèz yo, m ap tou di nou sa kounye an avan m bliye. Chèz yo, lè n ap ranje chèz, bat pou nou ranje 2 chèz sou kote yo avan. Lè w fin ranje 2 chèz sou kote yo, ou gen plis chans pou chèz nan mitan yo chita byen, pou yo pa tankou an kwochi. Men si w antre chèz nan mitan yo avan, avan w met sa sou kote yo, tankou yo vin ap kwochi, yo pa egal, yo pa byen chita. M pa wè si sa mwen di nou an fè sans. Men si w antre sa k sou kote yo, lè w antre sa k nan mitan yo, yo vin tankou egal ego, yo vin face lòt, byen ranje. Kwè m nan sa mwen di nou an, eseye l pou wè, n a fè m konnen. Kounye an mwen pran vesèl mwen yo nan bifèt lan, se la m sere yo. Kounye an pou m fè aranjman. M ap fè aranjman, apre sa pou m ka montre nou kisa mwen genyen nan sou tab lan, ok? Nan deskripsyon anba a, m ap mete kèk bagay, kèk kote m achte yo, kote m achte chèz yo, vesèl yo. Rete nan fen videyo an pou nou ka gade kisa tab lan sanble e ki kote m achte kèk bagay. Si nou enterese, se pou sa m ap liste yo anba. Si nou enterese pou nou kab toujou al refere nou nan videyo an pou nou ka achte pwodui an byen fasil, nou annik klike nou jwenn kote a, nou jwenn non kote a. Nou konprann sa m di nou an? Kounye an la, m pral montre nou kijan mwen bagay napkin mwen yo. Mwen fè premye napkin sa yo pou 2 tab sou kote yo, m fè l diferan avèk lòt lan. Mwen fè l tankou se yon evantaj. Mwen annik vire l, m plwaye, m vire, m plwaye, nou wè jan m ap fè a. Se konsa m fè l, tankou l ap vin soti tankou yon evantaj. M konnen timoun Ayiti nou ye, nou konn fè evantaj byen lekòl avèk papye. Se konsa mwen fè l. Men, pwoblèm ki genyen, napkin sa li te yon ti jan mou. M renmen napkin ki yon ti jan parèt pi di yo. M gen lòt koulè, se ble yo ye, men e blan m te bezwen sèvi. Li yon ti jan mou, li pa ka fè evantaj lan parèt rèd. M oblije ap pran bouch mwen, pran kou m pou m ap ranje l pou l pa degaye. Epi, flè yo, m pa gen anyen k pèdi. Tout ti flè k tonbe nan fèy yo, m lage yo anndan po a pou m ka fè bebèl anndan po a, m lage yo anndan. Epi vè sa yo m ap montre nou la, se vè ke mwen bwè dlo, mwen bwè ji. M te bezwen vè pou m dekore, m pa bezwen konnen, m pran l mete l sou tab lan. Tout bagay lakay mwen sèvi pou fè elegans lan sòti. M fè menm vè sa yo, se yo menm ankò m genyen ladan yo, mwen bwè, mwen fè dekò, m pa bezwen konnen, guys. Tout sa w gen lakay ou, ou fè l sèvi. Se yon moun konsa m ye, ok? Ou pa bezwen depanse anpil pou fè bagay ou elegan. Se lide w ki pou travay. Dekorasyon se jis yon bagay konsa li ye, tankou lide w, ou jis imajine epi w mete sa w imajine an. nan practice. Mwen move youn nan chèz mwen yo pou m kab mete kamera a sou tab lan pou m ka montre nou kijan m ap dekore tèt bagay sa, tèt bifèt lan. Ok. Rosayes, mèsi, mèsi anpil pou kado sa w te ban mwen an. Mwen renmen l anpil. Se nan Wayfair Rosayes achte li. Non, e pa Wayfair non, li te achte l Z Gallerie. Li achte l nan Z Gallerie. Ok. Li te nan sale, Z Gallerie kote ki vann bagay, men yo pa janm bon mache vrèman non. Men si yo gen sale, yo gen bon sale. Se sèl sa m konnen vre. Gade tablo m nan. Adore tablo m nan, mezanmi. Sa se fyète m wi. Sa se masterpiece mwen nan kay lan. Noah, kite mwen reponn avèk boul sa w ap plede lonje nan kamera m nan tande. Li bezwen pou m al jwe boul, li pran tout kalite boul diferan pou m ka al jwe. Epi, rido an, lè w ap koke rido, bat pou fè l fè yon vant. M pa konnen kijan m te ka fè l non. Tankou pou fè l yon curve. Tankou li vin, m ap montre nou avèk men mwen, n a konprann sa m di an. Tankou ou vin fè l tankou yon vant, ou vide l pa lòt bò. Tankou li vin, ah non, m pa konn mo a vrèman. Nou ede m mezanmi, ede m al nan comment section lan, ede m kijan pou m di mo a. Curve, vire, wondèl, m pa konnen. Wi, guys, m te kòmanse fè videyo an ti jan bonè bonè. Mwen te itilize yon limyè atifisyèl, men kounye a li kòmanse fè klè, m pral ouvè pou m montre nou. Enjoy videyo, guys, enjoy asyèt mwen. Gade yon asyèt, asyèt lan fabulous, klere, byen bèl. Enjoy videyo, ban m sispann pale, ban m kite nou enjoy videyo, n a wè nan fen an, ok? Vini nan fen an pou nou ka wè tout esplikasyon m ap ban nou an. Ok? N ap vini. M swete ke nou te renmen wè tab lan, nou swete nou renmen tout bagay yo, ok? Men pou kounye a, m ap montre nou e tou piti sa m gen la. Dèyè m nan la, se kay lan ki la a. So, e mèt kay lan ki te kite l pou nou lè nou ap achte kay lan. Pou m di nou kay nou rete an, se nou ki dezyèm moun ki abite ladan l. Moun ki te abite ladan avan yo, se yo ki te bati l. Kounye a yo kite sa pou nou, se yon zanmi yo ki te fè yo pou yo, se desen kay la yo kite l pou nou. La a menm nou mete yon ti tab mwen te wè, m te ale nan yon furniture store, yon bagay yo vann bagay antik, mwen te jwenn sa a, sa li nan, li de ansanm, mwen vrèman renmen l, mwen achte l mete l la. Sa se nan yon maryaj mwen te ale, e yon zanmi William ki t ap marye. Yo te met sa sou tab maryaj lan, epi lè m ap kite l, yo ban m, yo fè m kado sa. Mwen achte l nan Wayfair. M ap mete deskripsyon an anba pou nou, oubyen m ap mete website la anba, e m ap mete li anba deskripsyon an pou nou, ok? E sa li menm nan se 4 grenn rido sa yo ki nan mitan an, m mete 4 pou m ka fè l full. Se zanmi m nan Lito, anpil moun Latibonit konn Lito. Se Lito ki te fè m kado rido sa yo lè l te konnen m achte kay, ok? La nou menm nan nou prale wè. Sa se yon sòt de bifèt li ye. M renmen anpil miwa, guys. M pa konn si nou ka wè sa lakay mwen an. Mwen mete anpil miwa. Sa ankò lanp sa, se nan store antik lan m te ale, m te achte. Menm kote m achte ti tab, e ti tab sa, se la m achte sa yo tou. Ok? Se nan store antik lan m achte l. Sa se nan kote m te achte sa ankò, Home Goods. Sa se yon kote Home Goods m te achte l anvan m te move kite Maryland, m te achte sa paske m konnen m t ap renmen l nan apatman m. Kounye a, gade jan l ranje nan house, nan kay mwen, ok? Sa mwen di nou, tankou mwen di nou se bagay mwen mete ladan li, tankou asyèt mwen, e bagay pou m ranje salsa, se yo menm ki anndan sa. Epi sa, li menm nan, se mwen menm ki fè bèl tablo sa. Nou wè jan l bèl, nou wè jan l ranje bèl. So, m ap mete videyo a anlè pou nou, pou nou ka al gade li. Sa se mwen menm ki fè l, pou nou ka wè kijan mwen soti avèk tablo sa. Sa yo tablo ki vann byen chè, men mwen menm mwen fè li byen rapid, byen senp, li pa koute m tout lajan yo vann yo nan magazen yo, ok? Sa li menm nan se yon zanmi m ki te, e pa zanmi m nan, kouzin mwen Rosayes ki fè m kado sa lè m ap achte kay lan. Sa li menm mwen ka mete balèn ladan yo. Men m poko gen balèn pou yo, m aranje yo la kanmenm. M ka mete balèn ladan yo, e pou fè bèbèl. M wè li byen fè sans la, mwen mete l la. Rosa S, mèsi, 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 I love you, baby. Epi sa li menm nan, m konnen koulè an pa fè sans vrèman avèk anndan la, men m renmen l, mwen mete l la. M vrèman renmen li, m mete li la. Oh, m t ap gade èske gen pousyè, l pa genyen non. Epi sa se lòt dezyèm, sa se dezyèm lanp lan mwen mete la, se de lanp mwen te achte. Epi la li menm nan se At Home mwen achte sa. Mwen achte l At Home. Pri an toujou ladan li la. Kounye a la mwen pa kapab, mwen kwè m te achte pou 90 dola an tou, 80, 99 dola 99, 90 dola plis taks. Men m pa kab dekole l. Tout sa m fè pou m dekole l, m pa ka dekole l paske sa fèt an wòch. Epi kounye a la mwen mete sa ne an ladan pou l ka kouvri l, pou moun pa panse se pri m bezwen moun konnen, ki pri m achte bagay lakay mwen, m kouvri l. Sa yo menm, m mete li la. Menm flè sa m gen la, mwen genyen li devan kay lan. Lè m rive anndan magazen an, mwen wè l, mwen di, oh, m renmen l wi, paske m gen menm lan devan kay lan nan lakou an. Mwen achte l, mwen mete l anndan kay lan tou. Sa a se miwa, miwa. M renmen miwa, sa k fè m renmen miwa konsa, e paske m renmen refleksyon m. Lè m chita sou tab lan, m ap ka ap gade m nan limyè a, li fè sal lan parèt pi laj. Lè w gen miwa tout kote lakay ou, li fè kote an, menm lè l pa yon kote ki piti, li parèt laj, li parèt gran, paske miwa a reflekte sal lan, li vin fè l parèt byen laj, ok? E sa k fè mwen renmen limyè tout kote nan kay lan. Oh. Sa li menm se chandelye a. Chandelye a m gen entansyon chanje l, men pou kounye a, chandelye m bezwen li koute twòp. M prale dousman, m pa vle ale, ale, ap depanse pil lajan pou granmesi. M ap chanje chandelye a on lòt lè. Nou menm ki Latiboulen, nou ka vin wè chandelye sa lakay manman m on lè. Paske m ap fè manman m kado li pou l mete lakay li, ke l ap bati Latibouliè la. Guys, men tab lan, men tab lan, men tab lan. Ya, tab lan li menm mwen achte li nan yon founiti ki rele, kijan l rele ankò? M bliye non founiti an, m ap mete l pou nou. M ap mete l pou nou nan deskripsyon an. Chèz mwen yo, chèz mwen yo, mwen achte yo nan Wayfair. Wayfair, mwen te chwazi pou m genyen de kalite chèz diferan, de koulè diferan, byen antandi. Head table a yo, m mete yo menm koulè, m renmen chèz ki, tab ki konsa, m pa renmen lè tab lan tout gen menm koulè. Li pa pwoblèm si tout gen menm koulè non, si tout gen menm koulè chèz non, men mwen menm m te vle fè li diferan. Sa yo menm, m achte 2 an, m ap mete pri an pou nou, m kwè 2 an, m achte yo pou 300 konbyen, m pa chonje konbyen 2 grenn nan te koute m non. Mwen renmen chèz lan plis toujou poutèt sa yo ki la ladann nan, ti sa yo ki la a, yo sou kote l tou, yo tout kote. So, m renmen l poutèt sa. Nou wè li? Men chèz yo. Non a tout kote, guys. Gade boul li. Tout kote li ye nan kay la. So, tab mwen an, m bliye di nou tab lan se an mab li fèt, li lou, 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 lou. Li vrèman lou. Tankou pou asyèt sa yo, mwen achte yo nan At Home. M achte asyèt sa yo At Home. Gen yo nan Z Gallerie. Z Gallerie yo vrèman chè. M ale nan At Home, mwen wè yo. E pou moun ki genyen TJ Maxx bò lakay yo, yo nan TJ Maxx tou, ok? Asyèt sa yo. Vè sa yo, ki kote m achte yo? Ki kote m achte vè sa yo ankò? Ya, e pa At Home non m achte asyèt la, e pa At Home. Home Good. Home Good. Yeah, se la m achte vè a tou. Home Good. So, sa, asyèt sa yo yo menm nan, mwen achte yo nan Wayfair. Ni asyèt la, ni chèz yo, m achte yo nan Wayfair, ni, kijan bagay sa ki koke la? Wè sa m ap di nou an, wi. Li menm sa. Shade lan. Ni shade lan, ni, non ape la. Ni chèz sa yo, ni asyèt yo, m achte yo nan Wayfair. Kiyè yo. Kiyè yo, m achte yo nan Amazon. M achte kiyè yo nan Amazon, m achte bagay sa yo pou m mete napkin nan yo nan Amazon, e m achte napkin nan tou nan Amazon. Ok? Se la m achte yo. Wi, flè yo, m achte yo nan Michael's. Michael. Michael m achte flè yo. Kounye a yo vini nan lide. M kwè an flè yo, m kwè m gen youn nan pri yo ki pa t vle sòti, ki rete la. M kwè flè an yo, grenn flè yo vann 10 dola pou grenn nan yo. M achte 6 nan sa yo, epi m achte sa yo. Grenn nan yo sèlman vann 10 dola, m achte 6, 6, 7, 8, 9, 10. M achte 10 grenn flè a 10 dola grenn yo, epi mwen mete yo la pou bèl dekò. Men dining nan. M swete nou renmen l. M swete nou renmen sa nou wè an. Di m kisa nou panse. Di m èske nou jwenn bèl ide pou lakay nou. Di m kisa nou panse de dining yo, de asyèt mwen yo. E m bliye pou m di nou soup la. Soup la li menm nan, m achte l At Home. Store m renmen ki vann bagay dekò yo se At Home, Home Good, Wayfair, Amazon, epi tankou m di nou e kote m achte flè an, ki se Michaels. Men Michael an, mari m pa tèlman renmen l paske Michael vann pi chè ke kote ki rele, m bliye kote yo mezanmi, twòp kote pou m pase pou m achte bagay, twòp, twòp, twòp kote. Epi, miwa mwen an tou, miwa sa, m bliye di nou wi, miwa sa, m achte l nan store antik la tou. Store antik lan, moun nan yo vann mwen miwa avèk sa, lanp lan, epi avèk mwen nan kwen sa. Ok? Sa se nan kote antik lan mwen achte yo. Ok guys, so, m swete nou te renmen videyo an. M swete ke, m ouvè sa pou plis ekleraj, paske m oblije te itilize limyè atifisyèl mwen an. Alright guys, please, ale fè kòmantè, share avèk zanmi nou. Renmen videyo yo, e m ap pote plis dekò pou nou. E si nou te renmen dekò lan, ban m yon thumbs up. Epi abone, peze flèch la pou nou ka gen tout notifikasyon yo lè nou ap poste. Ok? I love you all..